Bonjou ou bonswa medam e mesye, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen santi m kontan jodi a m kapab tounen avèk videyo sa pou nou. E m ap di yon gran mèsi espesyalman a ansyen abone, a chak nouvo abone mwen yo. Mwen di nou yon gran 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 mèsi, nou fè kè m kontan a chak fwa ke nou ban mwen yon grenn abone. E m ap di yon gran mèsi pou ou menm ki apèn rive sou chanèl sa, mwen rete kwè w ap abone kanmenm. Mwen deja di w mèsi, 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 mèsi pou èd ou. Ebyen, medam e mesye, jodi a mwen santi m kontan jan ke mwen di nou deja, mwen santi m kontan m kapab pote enfòmasyon pou nou. Ebyen, enfòmasyon n ap devlope pou jodi a, kote nou gen 4 Ayisyen ki arive pèdi lavi yo pandan ke yo te pran yon bato, yo ta prale Ozetazini, ebyen yo pa rive a destinasyon kote moun sa yo arive viktim, kote moun sa yo arive pèdi lavi yo. E lòt pwen ankò nou genyen 2 jèn gason ki arive pèdi lavi yo nan yon aksidan, yon terib aksidan yo fè kote yon tren rantre sou yo, kote yo t ap deplase pou yo te kapab al achte gaz, paske pa t gen gaz nan zòn kote yo te ye a. Ebyen, se vrèman, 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 vrèman grav. Lòt enfòmasyon ankò k ap fè aktyalite kote lapolis arive mete men sou yon kadejakè, jan nou tande a, ki se Ronsa Lizer, e nan fwontyè Wanament lan kote aprè l te fin vyole yon timoun, yon minè de 16 ans, je crois, de 16 ans, aprè l t ap pran wout pou l te kapab rantre an Repiblik Dominikèn pou l te kapab al kache, ebyen lapolis arive mare misye, li mare l kanmenm, li pa gentan antre pou l al kache. Men se tout enfòmasyon sa yo mwen pote pou nou jodi a, ebyen mwen pral pale nou plis de sa nan kèk ti enfòmasyon ki tonbe. Menm lè ke m pa ka fin pale nou ofon tout detay yo nèt nèt nèt, men sa ki tonbe m ap oblije di nou yo, m ap di nou yo kanmenm. Ebyen, jan nou tande la, genyen 4 Ayisyen, 4 imigran ki arive pèdi lavi yo, men se nan 7, yo 7 Ayisyen ki te pran bato ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn nan ki ta prale Ozetazini, kote moun sa yo pa rive a destinasyon, men nan 7 moun sa yo, pandan ke bato a koule ansanm avèk yo Kolonbi, moun sa yo te gentan rive Kolonbi, se yo pa gentan rive Ozetazini, bato a koule, kote gen 4 nan yo ki mouri, e 4 sa yo jwenn yo, men gen 3 nan yo, yo pa jwenn moun sa yo, yo pa konnen si tout fwa yo vivan oubyen si yo mouri egalman. Nou ka di an total, gen 7 moun ki disparèt, ki mouri, nou ka di sa, paske lòt 4 yo, dèske bato a koule, yo pa jwenn yo, so, rete kwè, m pa rete kwè moun sa yo ankò vivan. Bon, kanmenm, kanmenm, se yon gwo tristès pou fanmi moun sa yo, kote moun sa yo t ap deplase pou yo al chèche lavi, ebyen, se lavi ki chèche moun sa yo. Se vrèman grav, vrèman grav, nou pa konnen moun sa yo. Moun sa yo kite fanmi yo dèyè, gen nan yo ka kite timoun, se vrèman, vrèman grav. Ebyen, medam e mesye, nan 4 moun sa yo, daprè enfòmasyon idantifye, gen yon fanm ansent ki te nan yo, gen yon fanm ansent ki arive mouri, genyen yon jèn gason ki mouri, epi genyen 2 timoun ki mouri, yon timoun de 6 an, epi yon timoun de 2 zan ki arive pèdi lavi yo. Ebyen, moun sa yo, daprè enfòmasyon, moun sa yo se an Repiblik Dominikèn yo te sòti, yo te monte yon bato ilegal pou yo te kapab rantre Ozetazini. Moun sa yo te pase pa Kolonbi, ebyen moun sa yo pa rive a destinasyon, moun sa yo arive pèdi, moun sa yo arive pèdi lavi yo. Se vrèman tris, se vrèman grav pou fanmi moun sa yo e egalman pou nou menm, pèp ayisyen, kote n ap detwi chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Nou pa janm tande yon move, yon bon nouvèl, nou pa janm tande yon bon nouvèl de pèp nou an. Se move nouvèl sèlman, move nouvèl, move nouvèl k ap tonbe sèlman, medam e mesye. Se vrèman grav, se vrèman katastwofik pou ti pèp nou an, de jou an jou, de jou an jou k ap disparèt. Ebyen, Se sèl Bondye sèlman, sèl Bondye sèlman ki ka di yon mo pou nou nan sans sa, paske bagay yo parèt vrèman terib. Ebyen lòt enfòmasyon ankò nou te gentan nou gen 2 jèn gason ki arive pèdi lavi yo. 2 jèn gason sa yo, kote yo t ap soti Sodo pou yo te kapab al achte gaz paske pa t gen gaz nan Sodo, nou konnen sa byen, nou konnen sa byen de peyi nou, nou pa t gen gaz. Ebyen moun sa yo t ap deplase pou yo t ale nan lòt zòn al achte gaz, ebyen yo fè yon aksidan kote genyen yon tren ki rantre sou yo, kote genyen yon tren rantre sou yo, mezanmi moun sa yo mouri sou le chan, e moun sa yo bay dènye souf yo nan lokalite ki rele Mawon. Moun sa yo bay dènye souf yo nan lokalite ki rele Mawon, ebyen mezanmi, Mawon nan lokalite nan Mawon, se vrèman, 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 vrèman grav. Ebyen, e aksidan an te fèt lè ke moun sa yo te fin kite Tolmond, yo te fin kite Tolmond, epi e yo kwaze ansanm avè yon tren, ebyen mezanmi se la ke moun sa yo tou twouve lanmò yo. Se vrèman grav, vrèman grav, vrèman grav, fanmi moun sa yo e anpil tristès, anpil dlo nan zye koulye a, anpil dlo nan zye. Men nou konnen mezanmi se lavi, sa deja fèt. Malgre tout sa yo se pwoblèm peyi nou, se pwoblèm peyi nou kanmenm, paske menm lè ke yo toujou di tout sa k rive, e te pou rive, men yo t ap mouri nan yon lòt sans, men se pa nan deplase pou yo ale lwen pou yo ale al achte gaz, yo t ap jwenn lanmò yo si toutfwa yo te gen, yo te jwenn gaz la. E nan menm kote yo te ye a, nan menm Sodo menm, e moun sa yo pa t ap jwenn lanmò yo nan lye kote yo jwenn lanmò yo a. Menm lè ke yo te ka jwenn lanmò yo sou kenpòt kote yo te ye a, men e se pa nan sans sa yo t ap arive jwenn lanmò yo, tout sa yo se pwoblèm peyi nou mezanmi. Se sèl Bondye ki ka di yon mo, sèl Bondye ki ka di yon mo pou ti pèp sa, pou mizè n ap pase a. Ebyen, bagay la parèt vrèman tris, vrèman katastwofik. Ebyen, lòt enfòmasyon ankò, jan ke mwen te anonse nou an, genyen lapolis ki arive mete men sou yon, bon, kòman m ka di sa, kòman m ka di moun sa? Moun sa e vrèman malfektè, a plis ke malfektè, mezanmi, son, paske, bon, dèske ou nan vyòl, mezanmi, sa kite malfektè dèyè nèt, sa kite malfektè dèyè nèt, paske enspektè Ronsalizer, enspektè Ronsalizer ki arive vyole yon minè de 16 an, mezanmi, sa parèt vrèman grav. Kot madi ki te pase an, kote l te arive vyole yon minè de 16 an, ebyen li t ap deplase pou l t al kache an Repiblik Dominikèn, ebyen malchans pou li, lapolis kwaze ansanm avè l nan fwontyè, nan fwontyè Wanament lan, li pa gentan rantre an Repiblik Dominikèn, lapolis fouke ansanm avè misye, lapolis mare l byen mare, ebyen. Se vrèman bon, se vrèman byen, vrèman byen. E pou travay sa lapolis fè a, vrèman byen kote e malfektè sa ta pral, kadejakè sa ta pral sere a. Bon. Men, lapolis gentan te sou kou a, lapolis te sou men yo, yo arive mare misye. Ebyen, jiskaprezan, nou poko konnen kisa y ap deside ansanm avè l. Oubyen sa yo pap deside ansanm avè misye. Ebyen, n ap rete branche, n ap rete branche. Si gen yon lòt detay ki tonbe anplis, ebyen, n ap vin ansanm avè l pou ou. Ebyen, medam e mesye, nou konnen sa trè byen. Lapolis mare misye, lapolis mare misye, n ap tann dènye enfòmasyon pou nou konnen sa k ap tonbe. Ebyen nou rete branche, rete konekte ansanm avèk chanèl la, kenpòt sa k tonbe m ap vini ansanm avè l pou nou. Ebyen, se te zanmi pa w la ki te la ansanm avè w, Marline, n ap wè ankò nan yon lòt videyo, bye.